Hello, hello guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jodi ankò guys, m vin prezante nou yon videyo kòman ou kapab telechaje mizik sou YouTube oubyen ou kap gade yon feyton, yon fim, kèlkeswa videyo ke w ap gade sou YouTube la ou ta renmen telechaje li, m pral montre ou kòman fè sa byen byen fasil. Men avan n ale pi lwen guys, pa bliye pataje videyo sa, like, epi kòman kite yon kòmantè pou mwen si w renmen travay la. Pa bliye nan moman la chanèl pa nou plis pale de edikasyon sou chanèl la, kòman w ka fè lajan. Fè lajan menm jan ansanm avèk mwen, m ap fè lajan vin fè lajan tou. Li fasil guys pou telechaje, ou pa bezwen. E li fasil pou telechaje videyo sou YouTube san ke ou pa gen okenn aplikasyon pou, si w pa gen yon gwo telefòn nan men w pou plen espas ou. Ann ale guys, m konnen nou tout gen Chrome sou telefòn nou. Ok, m konnen nou tout gen Chrome guys. Ann ale sou Chrome, klike sou Chrome. Guys, kisa w ap ekri pou fè sa byen fasil? Ok guys, n ap prale, n ap ekri telechaje, telechaje, ok, videyo sou YouTube. Epi w ap mete vol. Nou wè guys, vol sa ekri VOR, vol. Ok guys, sèlman sa epi w di ann ale. Ok guys, byen kontan ke l pa monte jan ke m te vle l monte a. So, si w wè l ta monte menm jan avèk mwen, sou telefòn, e pa videyo sa yo ke nou bezwen vrèman, ok? Mwen pa gen anyen pou wè ak jan de videyo sa yo. Kounye a la, si l pa monte, m ap di, m ap efase l, m ap di, videyo vol. Ok, ann ale videyo vol, epi m voye l ale, guys. Wè guys, li ba w télécharger des vidéos YouTube vers MP4 vidéo com, vidéo vol com. Ankò, dezyèm pati a di, descarga, télécharger vidéo sur YouTube, vidéo com. Guys, n ap pran premye a. M pa vle videyo a twò long, ann nou pran premye a. Ok, sa se premye a. Èske m ok? Kounye a la, kisa m pral fè? Sa pa, ok. M pral sou YouTube. M pral sou YouTube. Mwen pral sou YouTube al chèche yon videyo. Ok, guys, m pral sou YouTube. Ba YouTube mwen sa, gade sa. Ok, men YouTube. M pral sou YouTube, guys, pou m al chèche yon videyo. Ki videyo m pral telechaje la? Sa, guys, se videyo sou meditasyon avèk nouvo kanal nou an. Gade, guys. Bègòm Westerlie. Èske sa enpòtan? Sa twò long. Ann sa pou m fè l pi rapid, guys. M pral pran yon ti videyo ki vrèman kout. Ok, m poko jwenn. E fè bri, guys, kounye a la. Di konpa l te. Ok, guys. Nan konpa l te a, m kopye le link. Yo di m pataje li, guys, epi mwen ale, m kopye li li. Mwen fini la lontan, guys. M pral pran ti videyo sa san pèdi tan. M ap peze dwèt mwen sou li la. Si mwen gentan monte, m ap efase sa k ladan an paske pa sa m vle vrèman. Wè, guys, nou efase li, nou peze dwèt nou. Nan pagal. Ok. Epi nou demare. Guys, akote w peze demare. Guys, kite m di nou, se jan w vle ou ka mete l. Lang ki ou santi w alèz avèk li a. Mwen gen franse la, m pral montre nou. So, ni franse, espanyòl, m pa gen pwoblèm avèk espanyòl la. Mwen mete espanyòl, ok. Ou pale angle, ou santi w pi alèz avèk angle a, guys. E ann demare l ankò. Ou santi w alèz avèk anglè a pi plis, ou mèt pran anglè. Ok. Ok guys, kite m efase sa, paske mwen chanje lang la. E li pa ban mwen videyo a. Men m te deja kopye link lan deja, guys, mwen fè sa. Timoun, lè w ap gade yon bèl mizik, tankou lè atis yo lage yon mizik ki vrèman bèl, ou pa pral nan pèdi tan. Ou bezwen gen mizik la pou w ka koute li, pou w ka konsome li, epi ou fè l pi rapid. Ou di obtenir. Ok, guys. Wow. Ok. Mwen di, epi la, guys, w ap wè kote di w. Ok. Dènye vè sa, sa ki ekri an vè, ki di, Alcance der follower. Ok, epi w klike la. Guys, li gentan ap telechaje san pèdi tan. Ann al pou yon lòt videyo ankò pou montre nou kòman sa fasil, guys. Ou pa bezwen nan pèdi tan al telechaje aplikasyon. Ou wè yon mizik ap fè aktyalite a, ou bezwen gen mizik sa, oubyen ou bezwen nenpòt sa ou ta bezwen, depi l sou YouTube, ou menm ki gen yon bagay w ap gade, epi ou pa vle pèdi tan pou spò ta boule sou li, ou prale sou YouTube. M te gentan gen YouTube la deja, mwen m tou klike sou pa mwen an. Ok guys, ou pa nan pèdi tan, sèlman ou fè yon bagay ki vrèman fasil pou kapab mete sou chanèl ou a. Bon, ok, men ok guys, Bob Kayou m wont mande w tonè, m ap klike sou Bob Kayou m wont mande w nan. Guys, ok, m bezwen pran videyo Bob Kayou an, menm lè m pa pral fè anyen avèk li, vrèman. M ale la, m kopye, kopye le lien. Guys, m gentan fini lontan. Kounye a, Bob Kayou, mwen prale la, mwen tounen sou aplikasyon an. Guys, pou fè fenèt la byen fasil, te va pou li a montre. Mwen klike. Ok, guys, wè men ni, men videyo a. E ti dam Bob Kayou ansanm avèk li a, Bob Kayou, w ap mande w tounen. Li di yo tene, epi m lanse. Guys, fin gade kòman yon bagay fasil. Epi la m ale ankò. Timoun, videyo a gentan ap telechaje san pèdi tan. Ok, guys, gentan ap telechaje san pèdi tan. Èske videyo a telechaje vrèman? Nou prale la. Wè, guys, videyo ap telechaje, men yo. So, m pran de, m pran de fwa. Èske m ta bezwen de fwa? Ki mwen kès ki gentan avan? M voye n ale, m voye n ale. Ok, guys, m voye n ale. Ann al gade premye videyo mwen te telechaje a. Èske li sou telefòn mwen an kounye a? M pral nan foto, lè m vin nan foto, guys, m pral montre nou kòman yon bagay fasil. Si m pa jwenn li la, m pral nan bibliyotèk. Nan bibliyotèk la, se pou m ta jwenn li nan bibliyotèk la. Malerezman, li poko monte. Ok, guys. Bob Kayou gentan. Mizik Bob Kayou a gentan. Ok, guys, nou wè, men li. Kite m avanse l pou nou wè. La, ou gen video avè l, mwen wont mande w tounen, guys. So, si w te renmen videyo sa, al sipòte mwen sou YouTube, ki ban mwen like oubyen abòne avèk chanèl la pou pa rate okazyon yo. Mwen di tout moun mèsi dèske yo chwazi konekte avèk nou pou bèl travay sa fè nan kominote. Mèsi.